Imajine pwòp frè w trayi w epi vann ou kòm yon esklav, byen lwen lakay ou, ak anyen menm lafwa pou gide. Sa se istwa Jozèf, yon jenn revè nan Bib la ki montre nou ke menm nan moman ki pi nwa yo, espwa ka klere. Jozèf te pi renmen papa li, e rad kolore li la te frè l yo jalou. Yon jou, yo pran l, yo jete li nan yon pi, epi yo vann li bay etranje ki t ap prale nan Ejip. Pifò moun t ap pèdi espwa. Men Jozèf, li te kenbe konfyans li nan Bondye. Nan Ejip, Jozèf te travay di, e tout sa l te fè te beni. Men pwoblèm te jwenn li ankò. Yo te akize li. Atò yo te jete li nan prizon. Menm lè sa a, Jozèf te kontinye kwè. Menm nan prizon, li te ede lòt moun, li te entèprete rèv avèk sajès Bondye. Ane te pase. Epi yon jou, Farawon te tande pale de don Jozèf. Jozèf te eksplike rèv wa a ki te boulvèse, e menm jan an, li te pase soti nan prizonye pou l vin premye minis. Li te sove Ejip anba grangou ak sajès li. E lè frè l yo ki parèt e yo te grangou, san yo pa te konnen li te vivan, Jozèf te padone yo. Li te akeyi yo. Li te di sa nou te vle fè ki mal la, Bondye te vire l pou byen. Istwa Jozèf anseye m sa: kèlkeswa jan bagay yo vin mal, lafwa ak padon chanje tout bagay. Fanmi ka geri, rèv ka reyalize, e chak difikilte jwenn yon bi. Kidonk, si w ap fè fas ak yon tanpèt, sonje Jozèf. Menm jan ak li, nou ka fè konfyans nan pi bon jou k ap vini.